Satisfè tout kè mwen, se pa san li mwen sove. Alelouya, alelouya. Chèche, chèche, chèche. E lontan, e lontan, nanm mwen chèche, je m chèche Jezi, satisfè tout kè mwen, se pa san li mwen sove. Manje lemonn, manje lemonn te ranpli mwen. Atann mwen ditou. Chèche ki pi bon nan sou an kou. Alelouya, alelouya, mwen jwenn Jezi. E lontan, e lontan nan mwen, Jezi sa, Jezi satisfè tout kè mwen, se pa san li mwen sove. Disons, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. À Dieu seul soit la gloire. Mwen renmen w Jezi. Mwen renmen w Jezi. Paske w bon pou mwen. Konbyen moun ki kontan ki la aswè a? E si w gade dlo, li ta vle sot nan zye m. Moun mwen ye a, fanmi m soti a, m pa merite sa. Men gras Bondye. Orphelin de mère, 6 ans, papa, 6, 8 ans, m pa genyen yo. Men, sa Bondye vle fè a, moun pa ka anpeche l. E nou di Bondye mèsi premyèman, nou remèsye Dyak Rony, e nou remèsye Pastè Etienne, e nou t ap fè yon travay byen an Repiblik Dominikèn. Li abite lòt bò a, m te vin lakay li, li te mennen m la. E pastè a te kontan resevwa m. E pandansetan, m te vini la, m te di pawòl la. Nou pa di l avèk emosyon, li te di kè. Se sa k fè gen bagay yon òm de Dye di pou ou ki pozitif, se pou w di w resevwa l. Si l negatif, tounen l. Se pa jwe y ap jwe avè w. Si w tande yon nèg di w pastè oubyen w se yon evèk, ou di m ou se yon doktè, se pou w di m resevwa l. Nou di Bondye mèsi pou ekip sa a. Le frè Brionel, Brionol, Brionel. Pandan l vin isi a, m sot preche La Pintana, legliz La Pintana, m salye nou. E maestro lè m wè m byen, madanm nan, fanmi nan, tout moun an jeneral, m kontan wè legliz la. E si m ta aji mal, m pa t ap tounen isi a. E chak kote nou pase, nou pa ka al monson nan yon sans, men non nou ka site avèk moun ki gen rekonesans. Nou preche san limit, e pafwa lè m ap tande mesye yo, nou gen yon gwoup la, gwoup Timote, gen nèg yo, m rele nèg yo doktè, m pa pale prèske, m la kòm yon ansyen, m di poukisa nèg yo bezwen envite m preche? Kisa m konn devan yo? E sètifika a, se yon siy dankourajman. Wè aswè a, ou abitye avè m deja. M pa gen anyen prepare. Nou pa pa woutin non, nou pa gen, m gen de vèsè pou ou. M ta poze w yon kesyon, kisa w vin chache la a? Kisa w ap chache? Kisa w vin chache la a? Dans le psaume 122, David dit, je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. Nan Matye 6, vèsè 33, li di pito nou chache bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou, epi viv. Jan Bondye vle ou viv, l ap ba w tout bagay. Fèmen zye w.